yo pa t konn soti, men jodi a la, lajan 1000 goud fè yo soti. Non, men kounye a, èske w pa konnen si pa gen dil la bandi yo tou pou soti? Non, èske, talè, talè, se sa m ap di w de. Èske w pa konnen, sa m ap di a e pa ke m konnen non. Èske w pa met posiblite a tou, pouvwa a ka pale a nèg ki gen zam nan men nan Site Solèy, pèmèt moun yo soti? Fò n gade l konsa tou. Bon, Mexico Day, m te tande pastè, m salye Margie, ki t ap fè on ti rale. Pastè, m te di sa on lè nan emisyon. Wi, sistèm nan gen kapasite pou li konstwi diskou l, pou l oryante deba anndan sosyete a. E li gen kapasite tou pou l jwe, li kreye mizè a, e pou l jwe sou mizè nou, pou l ban nou lajan pou nou pran deyò, pou nou rele viv sistèm nan ankò. E se sa k rive la. Mwen menm m p ap dekouraje. Wè talè a m chita yon kote m ap gad bagay la, m di kèt, bon, sa m pèdi, kisa m ap pèdi tan tout tan nan radyo ap pale la? Men pa la swit, mwen reponn tèt mwen, m di non, ou pa ka dekouraje. Paske sistèm nan se sa l ap fè. Sistèm nan, ban m di w. Lè m gade pa anmède l, e jodi a, jan m te di l la, m pral fè yon pale avèk Sèj sou lavi PP, e Tunèp Delpé. Men nan refleksyon m te gen avèk Sèj resamman, li te di m yon bagay PP te di l. E si pa gen yon pouvwa reyèl ki pran, yon gwoup nèg ki pwogresis ki pran pouvwa pou chanje done yo, se de vilgè moun ki ka vin fè politik pou nou. Jodi a pou 100 rezon, w wè se ka pa anmède l, se dizay ki devan k ap pale. Se pa, e sa m sot di talè a, gen de moun ki mouri pou Ayiti, ki kite wout, ki trase tras pou nou, pou n pa gen modèl militan ki wè enterè gwoup sèlman, yo pa wè enterè peyi. E sa k rive fèt la, e paske gon batay anndan CPT a, gen de nèg ki vin nan Alix la, m ba w garanti se pa nan Alix yo ye. Yo nan Alix paske yo pa nan Fritz Jean. Yo pa nan Fritz Jean, kòm selon sèten moun, Fritz Jean ap manniganse yon bagay pou jete Alix, yo menm piske yo pa nan Fritz Jean, yo vin kore Alix. Gen nèg ki vin la se Gilles ki voye yo vini. Gen nèg ki vin la se direktè nan leta ki voye nèg la vini. Paske direktè a petèt se zanmi l, li ka fè jwenn yon woulman, vin sipòte, e vin sipòte, e pa menm sipòte, bagay sipòte a ret nan tèt mwen, bagay Ti Joe a, vin kore yon mouvman, vin akeyi Fils-Aimé. Sa pou pèp la konprann. E se sa nou menm nan emisyon Kraze Kalbas n ap eseye fè. N ap eseye dekonstwi sa y ap eseye konstwi a. Sistèm nan gen kapasite pou l oryante deba yo. Li gen kapasite pa rapò a degre vilnerabilite pèp la pou fè menm pèp sa ap rele viv sistèm nan. Laprèv, si m pran yon refleksyon de oditè n genyen nan Leyogàn nan, misye tèlman gen yon rejè, di menm si se Sendomeng ki vini, pran Sendomeng. Se kapasite sa sistèm nan genyen pou fè w gen rejè pou aksepte menm linakseptab la. E se sa jodi a t rive ki fè w wè gen de jèn gason, mwen m ap gad dizay. Bon, m pa anmède la, m pa konnen, m pa anmède la, pa nèg m konnen, men m ap gad dizay ke m konnen. Ke yon moman te gen fouk pou l te goumen. Pou wè dizay jodi a, nan sitiyasyon peyi a ye la, pou dizay. Ou wè gen yon videyo kote nèg la pale de ensekirite, yo bat li. E si, pou yon peyi, pandan nèg yo vin la, ki t ap di Ariel Henry pa bon an, Ariel Henry p ap bay sekirite a, m ap pale de dizay. Kounye a, pandan nèg yo vin la, yo ap vin akeyi premye minis lan, de zam, gwo bal ap tire. Machan Desalin gen 2 polisye pote disparu jiskaprezan. Komisarya kraze. On lòt nèg nan mitan poze pwoblèm se ke nou bat li. Nou bat li paske sistèm nan gen kapasite pou l jwe, pou l kenbe, paske l kenbe nou nan trip, yo ap jwe avèk trip nou a 1000 goud, 1500 goud, oubyen 1 milyon goud, jan l ta ye a, pou n di bay avèk baz, pou n ap rele viv pandan se tan, lè vrè pwoblèm yo toujou rete anndan peyi a. Epi ki kote w pral dòmi? E ò se pratik politik nèg 86 sa yo fè kenbe w nan trip la. E jwe sou vilnerabilite w pou yo ba w 1000 goud, 1500 goud, swa pou vote yo, swa pou w mache bay kòb nan katye popilè pou rele viv yo. Paske nou pa gen kapasite e nou pa jwenn radyo ki pou dekonstwi sa a otan ke Radyo Rega. E se nan sitiyasyon sa, peyi a nan sik enfènal de 86 a jodi a, nou toujou twouve nou. Non men kounya menm Roudy, kesyon m ta poze mesye yo, e eleman sa yo bat la Lasagna, ki ap mande sekirite, ki ap mande pou l retounen lakay li, kisa l di ki mal? E ki kote nou menm nou prale, se lan menm, se sa m ap di w. Ti nèg lan klas nou yo, ti nèg lan klas nou yo pa bon menm. Sa fè Conille tonbe, eskize m wi. E pa Conille pa t ap bay kòb wi. Menm bagay sa te ka fèt pou Conille wi. Conille pa t ap bay kòb. Oubyen, gon lòt bagay tou. Ekip Conille te anfas li a, se ekip ki gen atè a. Paske li klè, vòlè yo rele Gérard Gilles la, pou bokou nan sa k fèt jodi a. Bon, sa k fèt jodi a ou di, e jan mwen m vle moun yo konprann, sa k fèt jodi a, li te ka fèt nan nenpòt peyi. Non, pastè, tande pastè. Pwoblèm nan Pastè, li te ka fèt nenpòt peyi, se pa de militan. Tande pastè, men sa pwoblèm mwen menm. Se la a lè w pran de nèg ki nan sektè a. Nan sektè popilè la, ki anndan pouvwa. Men e sa fè Manno Chalmay li imòtèl. Li di w sa. Tchoul ènmi an konn kòman n panse. Tchoul ènmi an konn kisa nou vle, kòman nou òganize nou pou n fè mouvman. Lè tchoul ènmi an nan espas pouvwa, l ap fè travay ènmi an, li t nan mitan nou an, li vin frajilize nou davantaj. Se paske nèg ki kote aktè bra politik Olivier Barreau, aktè bra politik Reynold Deep, se paske se de aktè ki gen rapò dirèk avèk de militan ki fè jodi a sa rive fèt la fèt. Mesye li klè, mwen menm nan refleksyon m, tout moun konnen m pa ni nan CPT, m pa ni nan pouvwa. Ni Fritz Alphonse Jean, ni Fils-Aimé, de vòlè, de tenten, de nèg ki pa itil peyi anyen. M pa menm pale de lòt nèg yo. Ou di, ban m di w. Men jodi a, pastè. Ann nou gade sa lan lòt ang. Èske w ka pale de gwoup de moun sa yo, de gwoup de militan? Yon militan se yon moun ki gen yon objektif. Yon militan se yon moun ki konnen k ap goumen pou yon koz. E jodi a, ou pa ka di yon moun k ap goumen pou yon koz, yon moun ki gen objektif, pou l pral pran 2500 goud, 3000 goud oubyen milyon goud la. Guy Bonnet di m.